sa w vle la? Ou serye? Ti gason tou sal. Gade eta pye l lè fin ap. Ah! M rele w, ou pa konn sa m fè w vini. M ap vin kote w. Men mwen, sa w gen? Ey, ou konn sa k pase? Ou wè lè w wè bèl timoun ap pase konsa, pa oze w rele ankò tande. Ouf! Sa, ale mizè mesye lè w sal nan lari mesye. Ah! Ouf! Fanm sa fò m genyen l kanmenm wi. Paske si m pa mete m fre, m pap ka gen fanm sa nan men m. Gade gwosè yon kalòt li fout mwen mesye. Tonnè boule m fò m renmen avèk fanm sa. Fò m tcheke bòs pye anlè a. Men si li pa fè m kado, fòk li prete m kanmenm. Delika la pa bon pou mwen non, mwen m fin pran kou, m pa ka rete ankò, m ale. E kòman ou fè m soti lakay mwen, ou pa di m pou ki rezon ke. Se paske mwen gen yon bagay trè lontan ke mwen te gen pou m te esplike w, mwen potko di w li. Yon bagay ou gen pou esplike m chak jou ansanm, m panse ke ou te ka di m li trè lontan. Non sèlman ke ou gen aksè lakay mwen, lòt semèn nan nou gen pou nou marye. M pa wè rezon ki fè ou pa t vin lakay la pi tò. Eskize m cheri, so. Pa di m eskize m cheri. Paske ou pa ka, ou gen kòb. Kòman fè se la ou pa chwazi mennen m? Ou te ka al avè m nan yon restoran. Se ke ou pa renmen m vrèman, e sa fè lè w mennen m. Wow cheri, se pa fòt mwen. Si w wè ke mwen vin la ansanm avè w, paske m gen yon pawòl yon ti jan kòmsi yon sipriz. Se konsa m konn tande yo di l. Ki sipriz sa ki fè w pa t ka al avè m nan yon restoran oubyen nan yon bar? Kòman fè se la ou chwazi menm? Ya. Bon, cheri, so eskize m anpil. Paske nan moman an, m konnen ke m pa t sipoze vin la ansanm avè w vre. Men sa m gen pou m di w lan e kòmsi se yon sipriz li ye. On sipriz, on sipriz, depi talè w ap di m on sipriz, on sipriz. Ki sipriz li ye konsa? Oh cheri, so, si m esplike w, ou ka nan tristès e konsa tou li p ap bon pou mwen. Men ou ka di m. Sa gen konbyen, sa gen 6 mwa. Depi lè ke yon jenòm te rele w bagay sa, ou te chanje, ou te joure jenòm sa. Oh! E te ou menm? Ou serye? Ki sa w vle la? Ou serye? Ti gason tou sal. Gade eta pye l lè fin ap. Ah! M rele w, ou pa konn sa m fè w vini. M ap vin kote w. Men mwen, sa w gen? Ey, ou konn sa k pase? Ou wè lè w wè bèl timoun ap pase konsa, pa oze w rele ankò tande. Ouf! Sa, ale mizè mesye lè w sal nan lari mesye. Ah! Ouf! Fanm sa fò m genyen l kanmenm wi. Paske si m pa mete m fre, m p ap ka gen fanm sa nan men m. Gade gwosè yon kalòt li fout mwen mesye. Tonnè boule m fò m renmen avèk fanm sa. Fò m tcheke bòs pye anlè a. Men si li pa fè m kado, fòk li prete m kanmenm. Antouka la pa bon pou mwen non, mwen fin pran kou, m pa ka rete ankò, m ale. Oh cheri. Se mwen menm. Eh bebe, w ap kite m pou sa? W ap kite m pou sa cheri? Bon, wi m ap kite w. Paske.